Bondye beni w, Bondye beni w. Mwen salye w moman sa nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Mwen di w gras Bondye antre nan kay la. Gras Bondye antre nan lavi w. Byeneme mwen salye w nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Si n ap viv, se gras a Senyè Jezi Kris ki fè n ap viv. Si nou vivan toujou, se pou nou bay Bondye glwa, pou nou glorifye non Bondye. Paske nou gen yon lènmi ki vle detwi lavi nou, ki pa ta renmen pou n ap viv, ki pa ta renmen pou nou vivan. Se pou rezon sa, byeneme, si w vivan toujou, bay Bondye glwa, glorifye non Bondye. Peyi nou Ayiti ap pase yon moman difisil, men nou gen espwa, gen yon jou sa gen pou chanje. Pèp Izrayèl la t ap pase yon moman difisil tou ann Ejip, anba men Farawon ki t ap maltrete yo, ki t ap fè yo fè travay fòse. Men, Senyè a te gentan pale avèk Abraram, li te di Abraram konbe tan pèp la t ap fè ann esklav ann Ejip, nan peyi etranje a. Ebyen, byeneme, lè lè a rive, Bondye te tande rèl pèp la. Lè lè a t ap rive pou Bondye te delivre pèp la, se nan lè sa a Moyiz te fèt. Alelouya! Lè pwofesi a te gen pou l akonpli. Enben, Moyiz te grandi lakay Farawon. Lè lè a rive, se Moyiz menm Senyè a itilize pou te retire pèp la anba men Farawon. Nou pa konnen ki pwofesi ki sou Ayiti. Men, sèl bagay nou konnen, gen yon jou Bondye ap di yon mo pou Ayiti. Se pou rezon sa mwen vin di w pa dekouraje, ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan dyaspora a mwen vin di w pa dekouraje. Ou menm ki gen fanmi Ayiti, ou menm ki deyò peyi a, ou menm k ap kouri kite peyi a pou ensekirite, gen yon jou Bondye ap delivre peyi a kantmenm. Mwen vin di w pa pè, pa dekouraje. Leve Ayiti nan men Bondye. Bondye ap di yon mo pou Ayiti. Ou tande prezidan Kolonbi a di konsa, li gen yon pakèt zam ki pèdi lakay li, pi fò nan zam sa yo se Ayiti yo antre. Enben, nouvèl sa bay yon gwo panik nan peyi Dayiti. Nouvèl sa bay yon gwo tèt chaje nan peyi Dayiti. Si zam sa yo Ayiti vre nan men kiyès yo ye? Sou kiyès yo pral itilize yo? Kisa k pral pase vre si zam sa yo nan peyi Dayiti? Nou pa konnen. Se pou rezon sa, an nou mete Ayiti nan men Bondye. Ou menm ki ka gen yon lòt bagay ou ka fè, fè l. Mwen, pou mwen menm, se priye m ka priye pou peyi a, m ap priye pou li. E m konnen pa gen anyen Bondye pa ka fè. Sòm 124 di konsa, Si Senyè a pa t kanpe pou nou, kòman sa ta ye? E mwen vin di w moman sa byeneme, si Bondye pa kanpe pou Ayiti, kòman sa ap ye pou Ayiti? Sou moun Ayiti gen konfyans yo, yo yonn p ap ede Ayiti vre. Sou moun Ayiti di ki se zanmi Ayiti yo, yo pa gen enterè pou yo ede Ayiti avanse vre sot nan sa l ye a. Se nou menm Ayisyen ki pou met tèt nou ansanm. Se nou menm Ayisyen ki pou pran konsyans pou nou di nou se Ayisyen, n ap met tèt nou ansanm pou peyi a avanse. Men anpil fwa se divizyon ki nan mitan nou. E divizyon p ap mete nou, p ap ale avè nou okenn kote. Divizyon se bak divizyon ap fè nou fè plis. An nou fè menm jan avèk Desalin te fè l la. Menm jan Desalin te fè l la, an nou fè l menm jan an tou. Esklav yo te met tèt yo ansanm. Yo te di li lè li tan pou yo pran libète yo. Yo te goumen vre, yo te pran libète yo. Se pou rezon sa a, jodi a nou lib. Paske esklav yo te met tèt yo ansanm pou yo te pran libète yo. Poukisa politisyen nou yo pa ko kopye sou esklav yo? Menm jan esklav yo te met tèt yo ansanm nan, yo te pran libète yo. Poukisa politisyen yo pa met tèt yo ansanm pou yo di se nou menm ki Ayisyen, nou pa bezwen lòt moun nan dosye nou an, nou pa bezwen lòt moun vin ban nou konsèy, nou pa bezwen lòt moun vin ede nou, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou Ayiti avanse. Poukisa yo pa fè sa? Moman sa nou gen yon konsèy prezidan ki gen 9 moun ladan l. E yo pa ka met tèt yo ansanm vre. Malgre wi, Caricom rele yo, li fè yo chita, li pale ansanm avè yo, yo dakò. Men kounye a y ap batay antre yo menm. Jiskilè n ap pran konsyans? Jiskilè n ap met tèt nou ansanm pou nou di nou se Ayisyen, nou p ap goumen yonn ak lòt? Pèp la gon moun li chwazi. Yo di non, pèp la pa gen dwa chwazi, se yo menm ki gen lajan, se yo menm ki tèt, se yo menm ki otorite, se yo menm ki pou chwazi, pa pèp la ki pou chwazi. E demokrasi a fè nou konnen majorite a anpòt. Enben, si majorite a chwazi yonn, poukisa ou pa dakò? Byeneme, pa dekouraje. Lè lè a rive, Bondye ap delivre Ayiti. Pa bay tèt ou pwoblèm. Pran de jenou. Senyè a te di Moyiz li te tande rèl pèp la. An nou rele nan pye Senyè a. An nou rele nan zòrèy Senyè a. Senyè Jezi Kris fè yon deklarasyon. Li di konsa, Moun ki chèche ap jwenn, moun ki frape ap louvri pou yo, moun ki mande y a ba yo. Enben, nou pa gen kote pou nou mande ankò. Entènasyonal la se nan jwèt l ap pase nou. An nou lage nou nan pye Bondye. An nou met tèt nou ansanm. An nou voye divizyon jete nan mitan nou.